Bondye beni w. Ou menm k ap antre nan yon relasyon serye ansanm avèk yon moun, men de kesyon dò ou ta sipoze poze moun sa a, espesyalman si w vle fè yon fwaye avèk moun nan, ou vle viv lontan avèk moun nan. Paske de bagay sa yo se son de bagay k ap kraze relasyon, kraze maryaj, gen anpil moun ki pa ka avanse nan relasyon avèk yo. Men depi davans, moun ki gen eksperyans ap di w poze moun sa yo de kesyon sa yo. Mete yo nan kalandriye w. Premye kesyon an, mande moun nan, èske l se yon sèvitè, sèvitè de Dye? Èske l se sèvitè di dyab? Èske l se yon masonlòj? Mande l kisa manman l ye, mande l de papa l. Paske bagay sa yo ap ede w konprann nan ki relasyon w ap antre, nan ki fanmi ke w ap antre, nan ki lakou ke w ap antre. Bagay sa yo anpil wi. Gen moun k ap pral di, a ou pa nan diskriminasyon depi w renmen moun nan, sesi sela. Gen moun k ap pral di, a Bondye kapab chanje yon moun. Non, bagay yo pa fèt konsa non. Fò w konnen ki kote w ap antre wi. Paske pi devan pandan w nan relasyon a pral gen pwoblèm wi. Petèt si pitit ou ta va malad, ki kote w ap pral kouri avèk moun sa? Ki bagay, ki estera k ap pral fèt anndan mezon an lè w pa la? Anpil bagay sa yo vrèman enpòtan, men selon lafwa chak moun, a pral gen de dye k ap pral goumen nan yon sèl kay jiskaske fwaye sa yo ap gate. E gen kèk espri yon moun ap sèvi, espri sa yo mande pou tou de moun sa yo ki ansanm nan, k ap kouche ansanm nan, sèvi menm dye a. Si e pa sa, a pral gon eklatman, e si e pa sa, a pral gon separasyon, goumen, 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 jiskaske relasyon an tèmine. Sa di li vrèman enpòtan pou se pa nan fiti w ap pral di, men sa entèl ap fè nan kay la, men sesi, men sela, anpil bagay. So, alò m ta swete ke w konprann sa. Dezyèm kesyon an, mande moun, espesyalman ou menm k ap viv nan Ozetazini, mande l èske ki kredi score l? Ah, gen moun ki di, waw, kote sa soti? Paske tout bagay ki konsène de fiti w, se ou menm pou mande l bagay de lavi w. Sa vle di ke kredi a, li jwe yon gwo bagay enpòtan nan sosyete a. Paske si moun nan pa gen yon kredi, moun sa son moun ki pa gen responsablite. Moun sa son moun, jan w wè l pa gen kredi a, se konsa l p ap trete w byen tou. E si yon moun pa gen kredi, moun sa p ap ka lwe yon kay pou ou menm. Se pa kesyon de, oh, l gen lajan kach. Non, non, non. Mande l si gen kredi. Paske moun ki gen bon kredi, yo ap trete yon fanm pi byen, y ap trete yon nèg pi byen. So, mande l èske l gen kredi. Paske si moun sa pa gen kredi, pi devan li p ap ka lwe yon kay pou ou menm, li p ap ka achte yon kay pou ou menm, e li p ap ka, gen kèk kote w ap al, ou ta va vle rete, se vre, y ap pral di konsa, tou de moun sa yo, ki kredi an nou? Epi, depi yo wè gon moun ki pa gen kredi, yo di yo p ap aksepte nou nan kominote a. Menm si w te gen lajan, yo di non, yo p ap aksepte w nan kominote a. Paske yo bezwen moun ki gen bon kredi. Menm yon travay ke w bezwen pran. Ou bezwen yon bon travay, espesyalman bagay leta, ou p ap ka antre nan bagay leta si ke ou pa gen bon kredi. Tout sa yo yo vrèman enpòtan, paske lè w wè yon moun gen bon kredi, sa siyifi ke moun sa se yon moun ki reskonsab, moun sa se yon moun kan se lè l dwe l ap peye, moun sa se yon moun ki vle mache byen avèk tèt li, e sa fè nan yon travay yo toujou prè a pran moun sa. E gen anpil moun, yo toujou ap gade pou yo wè ki kredi w, ki kredi score w, nan tout sa w ap fè. Paske kredi se lò ke li ye Ozetazini. Alò, de kesyon sa yo, si w pa vle poze yo, sa se ou ki pa vle, men y ap ede w anpil, espesyalman nan fiti, lè sa ou kapab pale, ou kapab pran yon desizyon. Alò, yon moun kapab ba w manti, wi, m pa gen pwoblèm ou ban m manti. Men, nan fiti a, kama p ap ka vin pran w lè ke w te poze kesyon sa, si l te ba w manti. Nan fiti a, ou kapab fè sa w vle, ou kapab fè kenpòt tèminasyon, kenpòt jan w vle avèk moun sa, w a di, a, ou te ban m manti. A, ou te di m ou pa yon sèvitè, men kisa ke w ye, wi. Lè sa, kama p ap ka vin pran w, w ap gen rezon. Poze l de kesyon sa yo e mete lòt kesyon nan lis ou. God bless you, Bondye beni w.